Salut, salut, salut tout zanmi nou yo, tout fanatik nou yo. E nou salye w kèlkeswa peyi ke ou ye an, kèlkeswa nan zòn ke ou twouve ou lokalize an. Ebyen, Koze Legliz rantre lakay ou jodi an pou nou e fè w konnen de reyalite e se si pozisyon ou e fè w wè larezon nan anpil tèm, ebyen nou pral trete. E nou wè ke sèjousi, e legliz, vle di moun ki anndan legliz, e si n pale de legliz, nou pale de ou menm, men si n ap pale nan tèm enfòmèl la, moun ki anndan legliz prèske pa konnen limit yo, yo prèske pa wè antou e kisa ki yo sipoze fè, yo pa konn devwa yo, e ankò yo gen anpil bagay nou manke pou nou kapab ebyen mennen bak nou byen. E pou sela, jodi an, nou e chwazi envite w e abòne avèk chanèl sa a. Nou envite w rantre ebyen pran pozisyon, pran plas ou anndan chanèl sa a pou nou kapab fòme w e enfòme w paske nou bezwen sa. Lavi a e li trè kout e pandan ke lavi a trè kout lan, pandan w sou tè sa a, li enpòtan pou ou menm pou ou ebyen fòme tèt ou. E se pa rapò avèk yon fòmasyon, se pa rapò avèk yon e etid ke ou fè ki pral sove lavi ou. E sa k fè Labib di, pèp mwen an ap peri paske yo manke konesans de la parole de Dieu. Ebyen nou menm, ti sa ke nou genyen an, nou vle pataje l avèk nou, se pou rezon sa a nou kreye chanèl sa a, se sa k fè n ap envite w rantre pran pozisyon, abòne e mande yon zanmi pou l abòne e sesi, nou konnen ke nou menm nou se moun ki pa egoyis, depi nou wè yon bagay ki bon pou nou e n ap toujou chache yon lòt moun, yon zanmi pou li vin pran pa l. Pou rezon sa a, nou deja di w byenvni sou Koze Legliz, sou chanèl sa a nou pral trete anpil tèm, nou pral pale de anpil bagay ki pral enteresan pou ou. E nou envite w deja, nou di w byenvni.